Ou menm ki toujou vle kreye bon kontni avèk entèlijans atifisyèl, n ap di w tonbe sou bon kanal la paske se sa nou fè ase sou kanal la. Ou menm ki potko abòne avèk paj la, se pi bon moman pou w fè sa pou w pa rate lòt videyo nou gen pou n lage yo. W ap jis bezwen klike sou bouton s'abonner a epi ou pral bezwen aktive klòch notifikasyon an. W ap mete l sou tout, sa se yon fason pou chak lè nou lage yon videyo sou kanal sa pou kapab toujou jwenn li lè nou lage l la. Epi ou menm ki ta bezwen rejwenn gwoup VIP nou an, ann di kominote prive nou an, ou pral bezwen klike sou rejwenn epi ou kapab antre nan pati VIP a la pou kapab jwenn kontni prive e kontni sa yo menm y ap ede w avanse nan kreyasyon kontni chak jou. Nan videyo sa nou pral prezante w 4 zouti entèlijans atifisyèl depi w fin metrize yo. Sa k rete pou pa fè videyo byen rapid pou poste sou entènèt la, se bliye sa. Sèl sa w ap bezwen se gade videyo sa jiska lafen pou pa rate tout ti detay, pou pa rate tout zouti m pral montre nan videyo sa k pral pèmèt ou jwenn rezilta ou te toujou bezwen an. Epi pa bliye pataje videyo sa avèk yon lòt moun. Sa se youn nan pi bon fason ou kapab ankouraje nou nan travay n ap pote pou ou chak jou. Ok. N ap pase sou navigatè nou la, nou prale sou Google. Lè w fin rive nan ba de rechèch Google la, pwosesis nou pral moutre a la, ou kapab fè l sou telefòn ou oubyen laptop ou. Nou prale sou sit sa ki se Higgsfield. Se yon sit anpil moun itilize nan moman pou kreye videyo. Nou pral sou li byen rapid pou moutre nou kòman li prezante, ok. Lè n fin ekri li nan ba de rechèch la, n ap wè yo tou ba nou rekòmandasyon, n ap ann jis klike sou li. Epi premye rezilta yo ba nou an la, n ap klike sou li. Lè w fin klike sou lyen an, se konsa platfòm nan li menm l ap prezante. Sa k pi enpòtan pou w fè la, se fè yon enskripsyon sou platfòm nan pou w kapab itilize tout zouti ki disponib yo. W ap klike la sou sign up si w poko gen yon kont. Si w te deja gen yon kont, w ap klike sou login. M ap klike sou sign up pou m kreye yon kont byen rapid. Lè w fin rive nan entèfas sa, y ap di w swa ou kapab kreye kont la avèk Google, swa ou kapab kreye kont la avèk kont Apple oubyen kont Microsoft ou. Sa k pi fasil la, n ap fè l avèk Google. Lè n ta fin klike sou Google, nou pral bezwen mete account Google nou an nan espas y ap ba nou an pou n kapab kreye kont lan. Mwen, m te deja gen yon kont sou laptop mwen, m ap chwazi kont lan. N ap aksepte sa pou n kapab kontinye avèk pwosesis la. Ok, n ap fè yon bon ti tan. Asire w nan pwosesis la ou gen bon entènèt. San entènèt, sa ou pral bezwen fè yo, ou p ap janm ka fè yo. Lè n fin kreye kont lan, si n ale adwat anlè a la, n ap wè kont mwen an li menm li deja kreye, n ap wè pwofil mwen an. Jan n kapab wè a, m gen 10 kredi disponib. Avèk 10 kredi sa, m kapab jenere kèk bagay, men si m vle plis kredi, m pral bezwen aktive yon plan, ok. Men ann vizite kèk pati nan platfòm nan la. Si n ale nan pati imaj anlè a la, n ap wè n kapab kreye imaj, gen yon pakèt lòt opsyon ki gen anndan platfòm nan, tankou la, si n desann nan face swap, ou kapab kreye face swap san pwoblèm, kote ou kapab ranplase w pa yon lòt moun. Epi nan entèfas sa ankò, n ap wè nou gen aksè avèk Nano Banana 2, Nano Banana Pro. San ou pa menm bezwen ale sou sit ofisyèl yo, sèlman w ap jwenn tout zouti sa yo anndan platfòm nan. N di platfòm sa se yon all in one li ye. Kote tout zouti entèlijans atifisyèl yo, w ap jwenn yo anndan entèfas sa. N ap wè nou gen ChatGPT imaj pou n jenere imaj. N ap wè gen yon pakèt bagay ou kapab fè anndan pati imaj la. Si n ale nan pati videyo, nan pati videyo a se menm koze a, n ap wè w kapab kreye videyo. E sa k bèl la, ou pral jwenn yon pakèt zouti AI anndan platfòm nan ankò. Mwen se zouti AI sa nou konn itilize yo anpil, pa egzanp Kling, pa egzanp Sora, Google Veo 3. N ap wè, jan m te di talè a, tout zouti entèlijans atifisyèl yo, yo reyini anndan platfòm sa la, kote sa w bezwen fè a, ou pral kapab fè l san pwoblèm. Si n desann, n ap wè kote ou kapab itilize yon avata nan plas ou. Si pa egzanp ou menm k ap kreye kontni, ou pa ta vle parèt nan yon videyo, ebyen gras a avata ou pral kreye a, ebyen avata sa li menm l ap pale nan plas ou san ou pa menm bezwen parèt nan videyo a. Si n ale nan pati odyo, gen yon pakèt bagay ou kapab fè. Ou pral kapab jenere vwa avèk Eleven Lab. Kote gras avèk li, ou pral kapab jenere vwa off san ke ou pa menm bezwen ale sou sit Eleven lan. Ebyen, platfòm sa li menm li ofri w zouti sa, ou kapab itilize l san pwoblèm. Epi, ou kapab ale nan opsyon sa ankò si ou vle chanje vwa nan yon videyo. Ou kapab chanje lang yon odyo. Si pa egzanp lang sa li menm li te an fransè, ou kapab mete l an anglè. Gen yon pakèt zouti sou platfòm sa la. Jan n kapab wè a, si n desann pi ba, n ap wè yo ba nou yon pakèt travay nou kapab fè. Sa se efè ou pral kapab aplike nan videyo ou bezwen repwodui yo. Aprè sa pou poste sou entènèt la. Ou menm si w bezwen m fè yon videyo konplè pou ou sou platfòm sa, kòman ou kapab itilize tout zouti yo, kòman ou kapab jenere videyo, fè m konnen nan seksyon kòmantè videyo sa. Paske li vrèman enpòtan pou m konn avi w epi pou m fè videyo sa yo pou ou. Dezyèm entèlijans atifisyèl nou pral wè, nou prale nan ba de rechèch navigatè nou an, nou prale enstale yon ekstansyon sou laptop ki nan men nou. Ekstansyon sa li menm li pa valid pou telefòn, se sou laptop ou pral kapab itilize l, ou pral bezwen itilize Auto Whisk. Sa se yon ekstansyon m itilize nan plizyè videyo, men m wè l esansyèl pou m pataje l ansanm avèk nou. Nan kad lis zouti entèlijans atifisyèl, depi w kapab metrize yo, kreye kontni ap vin fasil pou ou sou entènèt la. Lè w fin fè rechèch Auto Whisk la, ou pral bezwen chwazi premye rezilta yo ba ou a, ou pral bezwen ajoute ekstansyon sa sou Google Chrome. La m te deja gen ekstansyon an, ou menm w ap klike sou ajoute a Chrome, ok. Lè w fin ajoute ekstansyon, ou prale nan pati ekstansyon an la, anlè a la, epi w ap klike sou Auto Whisk, w ap tou wè l parèt anlè a la, depi w ta fin klike sou li, epi ann di meni sa li menm l ap monte, sa w rete pou w fè, ou pral klike nan pati lang nan pou chanje l, n ap mete l an anglè paske pa gen fransè, aprè sa ou pral chwazi dezyèm opsyon an. Ou ta fin chwazi dezyèm opsyon an, w ap klike sou Go to Whisk, epi ou pral ateri anndan platfòm sa. Sa w rete pou fè, se fè yon enskripsyon sou platfòm nan. Mwen m te deja gen yon kont, n ap wè kont mwen an anlè a la. Ou menm sa w rete pou fè lè w fin kreye kont lan, nenpòt prompt ou genyen nan espas sa la, w ap kapab jenere nenpòt imaj ansanm avèk li. Kèlkeswa imaj la, w ap kapab jenere l anndan entèfas sa, e imaj sa yo menm, yo pral jenere an stòk. E sa k bèl la, lè imaj yo fin jenere an stòk, y ap telechaje otomatik. Ou menm ki pa konn sa m ap di a la, si w ale sou paj YouTube mwen, Dalex Winlocker, ann fèmen pati sa, w ap gade m itilize Auto Whisk nan videyo sa anpil, ni nan videyo sa, ok. Si w ale, w ap wè sa m ap di w la, kote imaj sa yo menm, yo pral jenere an stòk. E sa k bèl la, ou pral kapab anime imaj sa yo. N ap pase avèk twazyèm entèlijans atifisyèl k ap ede w nan pwosesis yo. Si n ale nan ba de rechèch la, n ap ekri Opus Clip. Lè w fin fè rechèch la, premye rezilta yo ba ou, w ap klike sou li. La m mal ekri l, ban m seleksyone sa yo ban mwen an. W ap klike sou premye rezilta yo ba ou a, lè w fin ekri Opus Clip, epi w ap ateri anndan entèfas sa. Lè w fin rive anndan entèfas sa, ou pral bezwen kreye yon kont. Pou kreye kont la, w ap klike sou Sign Up. Aprè sa, yo pral mande w pou w konekte avèk Google. M ap fè sa byen rapid. Ki enpòtans platfòm sa? Gras avèk platfòm sa, n ap tann sa li menm li fin mache, ou pral kapab jenere short apati de videyo ki byen long, kèlkeswa videyo a. Gen anpil moun se sa yo fè nan moman, pran videyo lòt moun sou entènèt la epi vin lage l nan Opus Clip. Opus Clip li menm, li pral jenere short apati de videyo sa. E short li pral kreye pou ou yo, yo p ap gen dwa dotè, ou kapab poste yo sou entènèt la. Kisa w rete pou fè? Tankou nan espas sa la, ou pral bezwen mete lyen videyo ki byen long nan pou kapab jenere short yo. Pa egzanp, si m ale sou paj mwen Dalex Winlocker, m pral chwazi videyo sa ki byen long. M ap annik jis kopye lyen videyo a, l kapab yon lyen Facebook, yon lyen bagay TikTok. Pa m nan li menm se YouTube. M ap klike la sou kopye, aprè sa m ap retounen anndan Opus Clip ankò. M lage lyen an nan espas sa la. Lè sa li menm li fin mache, m ap klike sou Get Clips. La anlè a la, n ap wè nou gen 90 kredi. Kidonk la, n ap kapab fè yon pakèt bagay ansanm avèk 90 kredi sa. La anba la, n ap wè videyo m nan li menm l ap mache. Ok? Videyo m nan li menm l ap mache. Pandan l ap mache la, nou pral wè katriyèm entèlijans atifisyèl pou n fini nan videyo a, men byen avan nou fini, n ap retounen anndan Opus Clip la ankò pou m montre nou videyo sa ki te byen long. Opus Clip li menm, l ap jenere short ansanm avèk li pou mwen. Ok? N ap pase avèk katriyèm entèlijans atifisyèl la ki se ChatGPT. A, m konnen w ap sezi. Ebyen, ChatGPT se mèt beton an nan kreyasyon kontni avèk entèlijans atifisyèl sou entènèt la. Se ChatGPT li menm, kèlkeswa ide ki nan tèt ou a ki pral pèmèt ou abouti avèk rezilta ou bezwen an. Ou bezwen jenere imaj, ou bezwen jenere prompt pou anime imaj, ou bezwen jenere minyati pou videyo ou gen pou poste sou YouTube oubyen kèlkeswa platfòm nan, se ChatGPT. Ou bezwen transkripsyon odyo, se ChatGPT k ap ba ou tout bagay sa yo. San ChatGPT, ebyen, l ap difisil pou kòmanse kreye kontni sou entènèt la. San yon ide, ebyen ou p ap ka fè anyen, ebyen se ChatGPT li menm ou pral bezwen itilize pou kòmanse kreye kontni sou entènèt la, melanje avèk 3 lòt zouti entèlijans atifisyèl m bay nan videyo sa. Depi ou kapab metrize 4 zouti entèlijans atifisyèl sa yo byen, w ap kapab kòmanse jenere pwofi sou entènèt la. E si w ta vle m gide w etap pa etap, abòne avèk paj la, fè m konnen w enterese nan seksyon kòmantè videyo a pou m kapab fè yon videyo konplè sou chak zouti sa yo pou kòman ou menm ou kapab itilize yo epi pou avanse chak jou nan kreyasyon kontni. Ann retounen sou Opus Clip ankò pou n gade si tout bagay gentan fin jenere, ok. Li a 24 pousan toujou, n ap fè yon bon ti tan, epi nou pral wè rezilta Opus Clip li menm li jenere pou nou. Pa bliye, nan pwosesis sa yo, ou sipoze gen pasyans epi bon entènèt pou abouti avèk rezilta ou bezwen an. E ou menm ki ann Ayiti, si toutfwa ou pa ta gen aksè pou moute sou sit sa yo, ou pral bezwen itilize yon VPN. VPN kapab rekòmande, ou kapab ale sou Play Store, ou ekri Proton VPN, ok. Proton VPN, ou pral bezwen telechaje VPN sa sou telefòn oubyen laptop ou, pou kapab fè pwosesis sa yo san pwoblèm, si toutfwa yo pa ta ba w aksè avèk website sa yo san VPN. Apre sa, ou kapab al telechaje Secure VPN sou telefòn ou. Ann di sa li menm li plis pou Android e w ap kapab itilize yo san pwoblèm. Secure VPN, ok. Apre sa, ann fè rechèch la. Ann di, ann ale nan pati imaj, se konsa li menm l ap prezante, ok. Premye imaj la, ok, se konsa logo a li menm l ap prezante sou Play Store, w ap telechaje VPN sa, l ap ede w anpil nan pwosesis la. Ok, Opus Clip li menm li gentan fin bagay videyo a pou nou. N ap annik klike sou videyo a, apre sa nou pral wè, n ap efase sa yo, ok. Apre sa n ap wè chak kote ki enpòtan nan videyo a, Opus Clip li menm, li jenere short ansanm avèk yo pou mwen, ok. Si n ale nan pati short sa, n ap wè li jenere youn 22 segond pou mwen. Nou wè li jenere youn 2 minit pou mwen, 22 segond, 1 minit, ok, ensi de swit, ensi de swit. E sa k bèl la, n ap wè l ap tou mete soutit pou nou. Ann di pa egzanp nou ta klike sou videyo sa, depi n ta fin klike sou li, si m vle telechaje l kounya, m ap annik jis klike sou download HD. M ap telechaje li san pwoblèm, epi bout videyo sa, m kapab pran l, m poste sou entènèt la avèk kontni m te kreye a, m kapab rekreye short ansanm avèk li ankò. Pou short sa li menm li gen plis views ki moute sou li. Ok, nou rive nan fen videyo a, nou prezante w 4 entèlijans atifisyèl depi w kapab metrize yo, m garanti w ou kapab fè yon pakèt bagay sou entènèt la. Pa bliye pataje videyo sa avèk yon lòt moun, abòne avèk paj la pou w pa rate lòt videyo nou gen pou n lage yo.